tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo m pote pou nou jodi a, m pral montre w kòman pou w divize de moun. Kòman pou w separe de moun rapid, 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 san delè, 7 jou. Brav san delè, 7 jou. Kòman pou w divize de moun pandan 7 jou. Depi w byen fè l jan w wè m pral montre w la. Ebyen zanmi m, pou divize de moun ki enpeche w viv, pou divize de moun ki nan antouraj ou, ki enpeche w viv avèk mennaj ou, ki enpeche w viv ansanm avèk mari w, ki enpeche w viv ansanm avèk yon lòt zanmi, ki enpeche w met manje nan bouch ou, ki enpeche w sikile avèk yon lòt zanmi. Enben jodi a zanmi m vin montre w kòman pou divize de moun rapid, rapid, brav delè san rete. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen 7 sitwon. 7 sitwon. 7 sitwon. Men de preferans, pou divize de moun sa yo, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen 100 goud zèb liman, 100 goud ayisyen, 100 goud. W ap achte 100 goud sitwon, y ap ba w plis ke 7, epi w ap achte yon ponyen fèy asosi avèk yon ponyen fèy bwa kaka. Yon ponyen fèy asosi. W ap gade l la. Ok. Sa se asosi a. Sa se yon lòt fèy, m pral fè yon lòt videyo. Yon ponyen fèy asosi avèk 7 sitwon, avèk yon tèt lalwa. Ok, yon tèt lalwa. Ok, yon pat lalwa. Tande byen, pran plim ou. Apati de jodi, sa fini. Pou divize de moun, se trè rapid. Trè, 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 trè rapid. Trè, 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 trè fasil. Zanmi m yo, men pat lalwa. Pou divize de moun, w ap bezwen yon pat lalwa, 7 sitwon, yon ponyen fèy asosi, avèk yon fèy ki rele fèy bwa kaka. Men pat lalwa. W ap bezwen non de moun yo oubyen de foto yo. Kounye a la menm, ou pral ekri nan yon fèy papye non toulède. Ok, nan yon ti fèy papye non toulède. W ap mete yo dozado. Ou dimwens, w ale w devlope foto yo. Ou ekri non toulède dèyè foto yo. Ou ekri tout sa w bezwen. Premyeman, ou pral dèyè do foto a, w ap ekri: Kafou, mwen mande w pasaj. Simityè, mwen mande w pasaj. Epi w ap ekri tout sa k pou divize moun yo. W ap di se pou entèl entèl pa vle wè entèl. Se pou entèl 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 sesi, se pou entèl entèl wè l pou goumen pete pou san koule. Zanmi m, sa poko anyen. Ou pral mete foto yo dozado anndan yon boutèy konsa. Ou fin met foto yo dozado anndan yon boutèy konsa, yon boutèy babankou konsa, vid. W ap foure foto yo, ou dimwens non yo, kèlkeswa sa w genyen an. Apre sa, w ap pran sitwon yo, w ap koupe sitwon yo, w ap jete tèt yo, w ap pran mouda yo. Ok, w ap jete tèt yo, w ap pran mouda yo. Ok, ou dimwens ou pran yon bò, sa pral depan, yon bò, ou ka pran yon bò si w vle. Ok, sa se pou divizyon an. Epi w ap plonje l anndan boutèy la. Pandan w ap mete l anndan boutèy la, ou mete yon bout sitwon, tchoup, ou di pawòl ou. Ou mete yon lòt ankò, tchoup, ou di pawòl ou. Ou mete yon lòt ankò, tchoup, ou di pawòl ou. Apre sa, ou pran lalwa a, ou rache 21 ti tèt, ti bout lalwa. Ou foure anndan boutèy la, men lalwa. Ou foure anndan boutèy la. Pandan w foure, w ap pale pawòl ou. Pandan w foure, w ap pale pawòl ou. Pandan w foure, w ap pale pawòl ou. Men, a kondisyon, pa kite yon bout tonbe pandan w ap fè l la. Si yon bout tonbe, li p ap bon. Kounye a la, kisa w pral fè? W ap pran asosi a, de menm jan. Ou foure anndan boutèy la, w ap pale pawòl ou. W ap pale pawòl ou, w ap di, e pou entèl, entèl, kèlkeswa lè yo rankontre, se pou youn santi fò, pou youn santi twalèt, pou yo santi kaka, pou yo santi tout malpwòpte, pou yo santi chawony. De kèlkeswa lè yo rankontre a, se pou yo santi tout malpwòpte. Kounye a la, kisa w ap pran? W ap chache yon bwat lèt. W ap chache yon lèt, yon bwat lèt bon gou, yon bwat lèt Alaska, oubyen yon bwat lèt bon gou, oubyen yon bwat lèt, m pa bezwen konn ki lèt li ye. W ap debouche l, w ap vide ladan. W ap di menm jan lèt la jwenn avèk sitwon, li jwenn avèk lalwa, li jwenn avèk asòsi, li tounen an. Se konsa pou relasyon sa tounen lèt a sitwon. Pou youn pa vle wè lòt, kèlkeswa lè yo rankontre, y ap santi. Zanmi m, resèt sa, lè w fin fè l, obout de 7 jou, Kèlkeswa lè yo rankontre a, youn ap santi sou lòt. Youn ap santi sou lòt. L ap wè lòt la santi, lòt la ap wè li santi. Jiskaske relasyon an kraze, jiskaske yo youn pa ka rankontre ankò. Kounye a la menm menm, ou pral ou fouye yon tou. Bò yon rivyè oubyen lakay ou. Ou fouye yon tou. Lè w fin fouye tou a, w ale ou pran boutèy la, ou plante l tèt anba. Oke? Ou plante l tèt anba. Tèt anba. Si w vle, tou, w ap chache yon ti alilin. Alilin yo konn pase sou soulye a. Oubyen chabon dife. W ap di se pou relasyon sa vin tou nwa. Se pou relasyon sa vin tou nwa. Se pou youn wè tou nwa devan lòt. Pou youn wè lòt tou nwa devan yo. W ap vide yo anndan boutèy la. Apre sa, w ap bouche boutèy ou. Lè w fin bouche boutèy ou, kounye a ou pral plante l tèt anba. Plante ou plante l tèt. Sa ou pa bezwen. Ou pa bezwen al depanse 10 000, 4 000, 4 000, 9 000. Paske gen nèg ki konn panse plis ke 30 000 dola pou yo divize yon moun oubyen pou yo rale yon fanm vini. Ebyen ak maji blan gratis, mwen menm m ap ba ou l. M ap ba ou l. Men si w aletranje, ou pa ka fè l, w ap kontakte m. W ap kontakte m pou m fè l pou ou. Si w aletranje, m ap fè l yon lòt fason pou ou. Men ou menm ki la Ayiti a, ou pa ka fè l tou, w ap peye m pou m fè l pou ou. Men depi ou ka fè l, m ba w kijan pou w fè l. M ba w kijan pou w fè l. Paske moun yo konn di, ou depi w se ou k fè l, l ap pi bon, mezanmi. Bon, m pa konnen. Moun yo di depi ou k fè l, l ap pi bon. Ale depi mwen menm ki fè l, l ap pi bon. Tande? W ap fin melanje tout bagay yo. Men tan w ap mete, w ap pale pawòl ou. Se pou relasyon sa vin tou nwa. Se pou lè youn rankontre, pou lòt tounen lèt ak sitwon. Se pou batay pete. Se pou youn santi sou lòt. Kèlkeswa lè yo rankontre a zanmi m, youn ap santi sou lòt. Youn ap santi kòm chawony sou lòt. Youn p ap ka pran sant lòt. Jiskaske yo divize. Epi lè yo fin divize kounye a ou menm kisa w pral fè? Ou pral fè yon lòt rityèl pou rale moun nan vin jwenn ou. Kounye a la menm lè ou fin fè rityèl sa pou rale moun nan vin jwenn ou, kounye a moun nan vin dous ansanm avè w, ou ale, w ap detere boutèy la, epi si w vle, non, pa detere boutèy la. W ap toujou kite boutèy la la. Kisa w pral fè? Lè w fin fè yon rityèl, kòmsi pou moun nan vin jwenn ou. Oke, kounye a w pral fè yon rityèl pou moun nan vin jwenn ou. Oke, ou fin divize yo, men pa bliye lè w fin divize yo, fò w rale moun nan vini. W ap bezwen poud leman. W ap bezwen poud rale vini vini. W ap bezwen poud samdi se sa. Antoulèka, fin fè rityèl sa, depi moun yo fin divize, lè yo fin divize kounye a la menm w ap fè m konnen epi mwen m ap ba w rityèl sa. M ap ba w lòt rityèl pou w ka rale moun nan vini epi pou moun nan vin dous avè w. Sa vle di, moun nan pa santi vre non. Se ak moun ou mete l dozado a, se avè l l ap, depi l rankontre, y ap santi di, y ap santi kou bèt, y ap santi kou chen. Sa vle di ou menm li te pral rankontre a nenpòt lòt moun, ou p ap pran okenn sant. Oke? Ou konn se lamaji. Se lamaji, alò, a moun, pou moun ou fè l la, se yo menm k ap santi. Men ou te mèt al rankontre avèk moun sa, ou p ap pran okenn sant, se pa vre. Oke, se pa vre, sa vle di se jan ou fè bagay la, se sa w mande a, se li menm ki rive. Oke, m espere nou fè l byen pwòp, epi n ap ban m rezilta. Sa se kòman pou separe de moun. Oke, byen rapid, y ap santi kou chawony. Oke, w ap bezwen sitwon, lalwa, avèk asoti, yon bwat lèt, epi chabon dife oubyen alilin. Oke? Dakò. M bay tout sa w ap bezwen yo. Tande videyo a byen, epi make yo nan fèy papye, si ou menm ou pral fè l, pou w ka fè rityèl ou. Se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn. N ap wè pou yon lòt videyo.